Ok, bonjou a tout moun, se Mister Lepan pou yon nouvo videyo. Alò, jodi an, nou p ap rete twòp, men nou ap vin rakonte ou yon kout istwa e ke n ap vin rakonte ou yon long bagay ke nou pral pote pou ou pou ane 2024 lan. Donk, pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan e anplis refere zanmi w. Ou menm ki jèn e ki ta renmen aprann Excel, ok, dabò, ki ta renmen aprann Excel, ki ta renmen vin yon mèt an Excel, e sitou an Ayiti pa gen posiblite travay. Donk, nou menm ki ap kite peyi an pa pakèt, ki prale Mexico, e Brezil, Canada, USA, or Chili, ou nenpòt lòt siyati, li trè enpòtan pou gen yon metye nan men ou. Ebyen, gen de metye ki dire plis tan ke lòt. Genyen tou, ou kapab aprann nan yon moman. Genyen tou, menm si ke ou gen yon travay, lòske ou soti travay, ou kapab itilize li pou fè l. Mwen menm, antanke jèn, mwen aprann tout sa m ap aprann sou rezo sosyal. Alò, sou entènèt, dezole. Donk, ou menm tou, ou kapab aprann sou entènèt si ke ou vle. Menm jan ansanm avèk mwen. Dayè, ki pa yon pwoblèm sitou. Ok? Ki pa yon pwoblèm ditou pou aprann sou entènèt. Ebyen, pou ane ki ap vini an, nou deside di ou n ap ede ou aprann. N ap ede ou aprann Excel. Donk, ou menm ki pa konn sa Excel ye, Excel fè pati de sa ke moun aprann nan enfòmatik biwotik, sitou an Ayiti. Donk, Excel se yon lojisyèl Windows ki fè pati de laptop ou e ke pou mete e klase done pou fè yon pakèt bagay. Donk, si nou tape sou Google, Excel, nou fè rechèch la, n ap jwenn sa. Anpil nan nou konn wè sa deja kòm imaj, ok? Epi, n ap jwenn plizyè lòt eksplikasyon pa rapò ansanm avèk li menm. Men si nou ta ekri c'est quoi Excel ou Excel c'est quoi, ok? Donk, n ap jwenn eksplikasyon ki vrèman, vrèman enpòtan e ke pou nou menm. Ok? Donk, pale ansanm avèk zanmi m ki di ke o Brezil, si ke ou konn fè databaz, di ou konn mete, fè pase baz de done, Excel, PowerPoint, Word, epi QuickBook oubyen lòt ankò, ebyen sa vle di ke w ap fè pati de moun ki ap touche anviwon 1000 a 1200 dola le mwa. Byen ke ou di o Brezil, travay yo pa peye, men pa peye se pou moun ki pa konnen gran choz yo. Imajine w ke ou pa fè pati de moun e ke san siklase moun, donk ki sèlman konsantre l sou rive travay mason oubyen fè yon lòt travay, men ou deside mete tèt ou pami moun ki aprann les meilleurs des meilleurs, des crèmes des crèmes, e ke pou fè plis pwofi. Donk, si ke ou vle rale fanmi w pi pre w, si ke ou vle vini pi rapid, ebyen li trè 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 nòmal e ke pou ou menm pou aprann yon bagay ke sosyete a li menm li mande e pi rapid. Donk, gran antrepriz yo rekrite moun ki pou aprann jan de bagay sa yo. Donk, se pou rezon sa ki fè mwen menm, antanke jèn, mwen mete li a dispozisyon ou sou yon Telegram, sou yon chanèl prive kote ke w ap jwenn tout videyo ki gen rapò ansanm avèk Excel pou aprann pa sèlman Excel, men pou aprann Word, PowerPoint, epi pou aprann Outlook ou Windows 10. Mentnan, kisa ki pi enpòtan ke lòske ou aprann? Ebyen, li trè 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 enpòtan lè ke ou aprann, gen plizyè bagay ke ou konnen. Si nou ale dirèkteman nan ChatGPT, epi nou mande ChatGPT ki enpòtans sa genyen si nou aprann Excel. ChatGPT, selon sa l konnen, petèt tou l gen dwa pa konnen, ebyen li pral di w ki enpòtans sa genyen byen rapid. Ok, donk ou menm ki jèn, vwala ke ChatGPT ki se yon wobo ki la pou li pale ansanm avèk ou, kote ke ou kapab poze li kesyon pou fè plizyè lòt aktivite, pa sèlman poze l jan de kesyon sa yo. Ebyen, mieux vaut ale sou ChatGPT olye ale sou Google ou nenpòt lè ou kapab ale sou Google. N ap li dirèkteman sa ChatGPT di nou an. ChatGPT di nou, aprann Excel kapab ofri ou anpil avantaj, tankou kapasite pou fè kalkilasyon konplèks, analiz done, ak prezante done yo de fason ki fasil. Gen kèk enpòtans espesifik pou aprann Excel. Li pale de efikasite nan travay. Excel kapab ede w fè travay ou pi rapid e pi efikas. Ou ka kreye fòmilè, ok, li pale, li di fòmilite tab ak fonksyon pou akeyi done, epi sa ki fasilite travay administratif oswa analiz enfòmasyon. Li pale de kapasite analiz, li pale de valè pou biznis, li pale de kominikasyon efikas, ouvèti pou aprantisaj otèl ou òganizasyon pèsonèl. Donk, imajine w ke chans pou ou, ou tonbe sou yon antrepriz ki ap chèche jan de bagay sa yo. Donk, ou kapab ale ankò sou Google pou w tape combien d'argent coûte quelqu'un qui travaille en Excel. Bref. Combien Ok, n ap fè sa pi rapid. Nou jwenn yon rezilta pi rapid. Ok. Bon, e pa sa. Bon, yo pa bay yon rezilta. Nou pral tounen sou ChatGPT pou nou mande ChatGPT, pou nou di ChatGPT konbyen lajan yon moun kapab fè chak mwa si li aprann Excel. M pa konnen si ChatGPT ap di nou menm jan Google pa vle di nou an. Ok. Li pale de travay nan yon pòs ki mande konesans nan Excel, li pale de kou li nan yon domèn, li pale de fè fòmasyon, li pale de plizyè lòt bagay. Donk, se antrepriz yo, lòske yo ap rekrite moun yo, ki pral di ou konbyen lajan ke ou menm ou pral touche. Donk, imajine ke ou bay tèt ou 90 jou ou 120 jou e ke pou aprann Excel nan tout pwent li. Ebyen, sa vle di kisa? Sa vle di ke ou menm, ou kapab deside ale lwen. Donk, pou nou fè rapid, piske se pa sèlman de sa nou gen pou nou pale, nou gen pou nou pale pou kòmansman ane an ki ap vini an, de 7 teknik ke mwen aprann e ki ede mwen fè pwofi an kripto. Donk, nou pral fè 7 videyo ansanm avèk li pou nou kapab aprann ou menm teknik sa yo k ap disponib sou chanèl mwen. Se pou rezon sa, nou mande ou pou abone ansanm avèk chanèl nou. Sonje ke m di nou sa deja, li trè enpòtan e ke pou nou aprann sa ki enpòtan, pou nou fè lajan ki enpòtan. Ebyen, si ke ou konn 7 teknik, 7 teknik sa yo, ou abone ansanm avèk chanèl mwen an, ok, pou nou ale nan 10 000 abone, piske nou gen 9000, ou pral aprann konnen kòman pou itilize ChatGPT, e anplis, pou aprann des choses en trading. Se trè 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 enpòtan pou ou menm antanke jèn. Donk, se la ke nou ap kite w ansanm avèk videyo sa a, piske li prèske gen 10 minit. E ankò, kisa ke nou pral aprann ou? Nou pral aprann ou tou, fòk ou kapab toujou fè ti mine Bitcoin ou, ok, jiskaske ou fè yon kantite. Donk, mwen a 1973 satoshi, piske nou te lanse yon challenge pou 3000 satoshi avan ane an fini. Brèf, li gen dwa pa gentan fèt, li gen dwa fèt tou. Donk, se trè trè enpòtan e ke pou nou aprann Excel. Aprann Excel, li trè trè itil, menm jan ChatGPT di li an, pou nou menm ki jèn, pou nou menm tou ki ap pati kite peyi an ale byen lwen. Si nou bezwen sispann bwote siman sou do nou oubyen sispann pou n ap fè de seri de travay si di, pou nou santi ke nou se des esclaves, ebyen gen de travay ki mye plase e ke pou nou menm e ke nou kapab fè. Donk li trè enpòtan e ke pou nou aprann yon bagay ki ap fè nou fè bon kòb. Donk gade tèt ou o Brezil, pa egzanp, pou wè ke èske ou deside fè 200 dola le mwa ou 1000 dola le mwa. Se trè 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 enpòtan. Donk a ou menm de deside kisa ki enpòtan pou ou. Ok, avan ke mwen fini, nou kapab gade la, e w ap wè ke yo pale de finansye, bankye, spesyalis an enfòmatik, konstriktè, enjenyè e travayè de lendistri petwolyè. Mentnan, imajine w ke, piske nou pral fini, ou kapab gade lè an, w ap wè li se rete anviwon 29 segonn. Donk, imajine w ke ou ka fè 7000 dola le mwa. Donk, imajine w gen ti antrepriz k ap chèche jèn ki fò nan Excel. Degaje w, ekri mwen nan prive pou nou kapab negosye epi pou rejwenn lekòl mwen an sèlman 75 dola US. Let's go!